alèz avè m, m achte telefòn pou ou. Kounya sa k genyen? Ou lanmou. Kounya la ou mennaj mwen. Kounya m ka vire a 9 è street. Sèl a 9 è street m ap vin lakay ou cheri. Sa k sèl avè l? Ou pa gen lòt zanmi? Non, Blackson p ap vin avè l. Ou konnen misye gen bagay l ap jere a nèg yo. Ou gen lontan nou pa wè. Ou konnen pitit, frè yo pa vle m mache akoz ti gason yo. Jalou, l ap fè jalou pou ou. M panse w te ka kite mennaj mwen. Techi. Tande cheri, ban m di w, m poko ka fè bagay yo kounya. Ou konnen Techi k ap voye m anlè, k ap ban m kòb. Jis pou m ka abiye, ou konn manman Techi lòt bò. Papa l lòt bò. M mèt di w tout sa k sou mwen Techi k mete. Men gon lè w ap vin pou mwen nèt wi. Oh, aprè sa yon lè m ap voye Techi ale. M pa pral ba Techi ankò. Ey, pitit gason m santi gon vivan nan lakou a wi. Anben n ap tann yo wi, n ap tann yo. Paske m wè yo rive pre lakou a. Ok, anben nou pral antre yo. M ap toujou pase lakay ou a 9 Street, nou gen moto, nou ap fè street. Kòman w ye? Ou anfòm? Mwen pa wè menm. Li pa wè m te wè avè mennaj mwen, li vin lakay la? Wi, e mwen menm. Oh, ki mirak ou pou fè? Ah, ou konnen, misye al fè yon transfè la, epi voye ba manman l Pòtoprens pou mwen. Aprè sa, sa k pase? Nou poze. Mwen nou bèl. Mèsi. Mami, bèl mòd la, pase. Kote nou te kouche lakay la la, m ap fè ti mache. Oh. Non, men ou konnen bò isi a pa an sekirite twòp bay sa. Sa w panse? Bon, m pa tèlman, m pa pou kò m paske m avèk sista m. M pa kwè sa pou pwoblèm. Non, ou konnen tankou m ta di w, lè w pa yon gason nan mitan w, ou pa gen asirans vre, ou konprann? Ah, m konn. Pa bezwen enkyete w pou sa. Non, m pa ta vle tankou m ta di w pou mennaj ou al nan plis pwoblèm, pou plis pridans pou sa. Ann fè retou a, ann tounen. Ah, non. M prale. Ah, ou konprann cheri. M pa ta renmen vin lakay mwen. Jis pou m montre moun mwen yo mennaj mwen. Bon, li pa pwoblèm non. Se la te chini. Men m pa ta vle pou moun yo ta di ou gen mennaj bagay sa yo pou ou kouri dèyè m. Non, m pa t al lakay mwen a Techi. Paske m te toujou di w Techi renmen m, m pa t renmen Techi. E moun mwen renmen m pral prezante moun mwen. Ou konprann sa m di w la non? Wi. E moun mwen renmen m pral prezante w moun mwen. Ou wè m vin a 9 Street. N ap fè ti mache, pa tèlman. Ay cheri, ou konnen bagay sa, ou konnen bò isi a, bò isi a pa an sekirite twòp. Bagay sa yo menm pou plis pridans, nou fè, nou tounen. Nan. Ben ok. Ey, ou pa di m anyen non, ou pa di m kòman w santi w lè w avè m, èske w alèz? Pase mwen menm deja, m deja mete w alèz. Pase m pa gen mo ankò pou m di w nan non. Jis, se ou m ap tann. Bon, m te gentan ba w repons lan deja. Manbo Nana! Manbo Nana! Manbo! Ou bezwen manman la, vin travay. Kit la m al rele manman pou mwen. Wi, pitit gason. Ou pa di yo antre? M pral chache, m pral chache. Nou mèt antre. Age, pitit gason. Konnen, m gen lontan pou m pa wè. Ou konnen. M la la pou gade. M santi gon moun nan lakou a, m santi nou vin chèche yon bagay. Konnen manbo Nana pa jwe. Konn sa, konn sa. Yo, nou pa jwe. Sa m di ti mesye nou yo, ti bòs mwen sa. M travay san lajan, men depi travay mwen ap mache fò nou peye. Bon, nou pa kapab menm, manbo, depi sa bon ase, manbo. Depi travay byen, w ap touche byen. Ou va touche, depi w pa travay. Wi, ou ka retire linèt la mwen, silvouplè. Wi. Kòman w fè pou mwen sa gen? Men ou renmen m, ou pa ban m kòb la non. Krèk. Ti moman sa m te vrèman renmen. Byen mache. Ou konnen mwen, m byen travay wi. Sa nou vin chache a, m santi sa nou vin chache a wi. Kondisyon m bezwen an, fò ta reyisi mwen. Kenbe. Pa gen pwoblèm non. Nèg sa yo, nèg sa yo k la, m gon pil bagay, m gon pil bagay ki m bezwen rekipere. Tout nèg sa yo, ou sipoze ba yo, mete yon gad sou yo pou mwen. Ou atann m fin jwenn bagay yo. Pou youn, pou yon grenn cheve nan nèg sa yo pa rache. Kenbe. M pa konn fè mal pa bò isi non manman. Depi yon branch cheve nèg yo rache, l ap vanje manbo. Sa w mande n ap ba ou l. Men m toujou. M gen 4 nèg avè m la, ou bay 4 pwen diferan. Mwen m pwen pa m nan papa. M pa pran pwen devan sòlda mwen. M pa fè nèg sa yo konfyans. Siko, m pale w frè m. Chita non, nou gen yon ti pawòl pou nou pale. Apa de sa, ou konnen manman m ap redi di nan peyi etranje. L ap redi di pou l voye lajan ba nou pou al lekòl. M pa konn sa w ap regle, w ap regle bagay serye. Ebyen, e pa depi semèn pase manman m voye yon lajan pou achte manje met nan kay la, ou pa achte, m pa konn sa w fè ak lajan an. Ah, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w, nan semèn nan la m ap fè pwovizyon mete nan kay la. M ta swete sa ou fè l anvan semèn sa, depi kite semèn sa fini ou pa fè l, m ap rele manman m, m ap di l sa, ou pran pòz w ap okipe gason, epi tou gason ap okipe w, an ti pa gen lòt fanm menm. E tou la, ti gason, ap voye dan w nan sa k pa regade w la. Anben, anben, pa vin manje m la non manman, ou sonje m te di w sa sèlman. Ou pa bezwen pale. Sa gen mouchwa, loji mouchwa. Pran mouchwa, pran mouchwa. Pa blofè non gason. Konn sa. Ou konnen pa bò isi pa jwe pitit gason. Konn sa manman. Menm si man, m te manyen w, ou gen bagay sou ou. Depi tout bagay pase kòrèk, lo kòb ou. Paske kòb nou pa ba sa enpòtans. Moun ki pa gen yon mari lan ponyèt. Anpil bagay pi enpòtans ke kòb. Ti bwase sa m ka kraze anpil. Alezi. Anpil teritwa ap jere wi. Mwen ap fouye nou, mwen ap chache nou pa ka wè l. Mwen pou la fouye tou gason. Alezi. Mwen ap jwenn li la. Anfòm wi, wi. Anfòm wi. Ok, nou pale de silvouplè. Silvouplè, ou konnen Techi bò isit la? Techi, Techi. Se li t ap mande pou li silvouplè. Chidou. Chidou. Men ou konnen konsa, moun pa moute kay moun konsa, konsa m ap di la. M konnen e zanmi. Epi nou rankontre, ale nan lòt fanm nan kay tou. Ou si li zanmi w? M pa konn si sa ap deranje si m ta mennen w lakay li. Anfèt, m felisite w pou bote w. Ebyen, mèsi. Pa gen pwoblèm, ann ale. Ok, dakò. Sèt makòn la. Li pale nou menm. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay santi bon. Bon travay, bon travay. Ale gason. Rive, cheri, pi devan n ale. Dakò. Ou mèt annik rive nan ti bagyè tòl sa ou wè lòt bò a la, ou mèt frape, ou mèt mande pou Tichi. Ok, dakò. Dakò, m te kontan wè w. Ok, dakò. Oh, sa chéri, sa chéri. Kòman w ye? M la wi cheri, e ou? Hey, di m nan, m pa janm tande w fin ban m yon nimewo, sista, m ap rele w m pa ka jwenn w, sa k pase? Bon, a ou konnen, m pa moun nan zòn nan, m pa tèlman mache. Lè fini tout kote m ye a, m pa jwenn pòt pa se sa k fè m pa pale wi. Ah, apre sa, di m nan sa w regle. Ou konnen, m la. M ap gade. Pitit ou a bèl pitit, vye m wè. Ou pa e gwo ap gwo. Hey! Ki bò sa? Chaje wi. Ou konnen, telefòn tou piti. Sa bon. Fò m pran lari a jodi a la, paske m chita la m pa fè anyen. M wè Maslin pa rele m, m pral chèche konn sa k pase. Kèk sa k nan lari a. Antre non! Kòman w ye sista? M pa pi mal non sista. Mwen byen. A k ap mennen w la? Ou konn ou pa t konn kay la? On ti patnè m vin devan m sa li pou n al mande pou n al vin. Apa de sa menm, ou vrèman bèl. Byen mèsi. Tèt la bèl. Apa de sa menm, ti patnè ki mennen w la, konnen ti mesye bò isit yo sou moun yo ye? Ou konnen jan m wè mesye a pa sanble moun konsa. M ta swete sa. Pandan de sa, ou pa gen mennaj? Ah, ok. Ou pa mande sa, sista. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj, e ou menm? Oh wi, m genyen. Vrèman? Wi, ou konnen sista, ou zanmi m bagay sa, ou pa ta gen ti mennaj? Bon, ou konnen m fèk parèt nan zòn nan, bon m poko konn kijan ti mesye yo ye, m pa ka kouri fè mennaj konsa. Oh, m te ka chwazi youn pou ou. Li p ap bon konsa. Se patnè m avè l epi m ap rele w, m ap fè w bèl bagay nèt. Bon ti gason. Ok, men an palan de kòmsi mennaj w ap di a, m poko konn sa. Wi, m ap swiv toujou. Zanmi m, fòk nou ti mennaj pou nou vire ansanm, sista. Oh. Ah, m poko prè pou m fè mennaj. Ah, sista. Fòk ou swiv, ou konnen vakabon deyò a, e brize y ap mache brize kè moun. Non, m pa kwè, m pa kwè moun sa m t ap chèche pou an, m pa kwè li nenpòt moun, li pa vakabon. Ah, ou konnen m gon nèg wi. Lè m di w m gen nèg sa pitit pa gen anyen m pa fè pou li. Tout sakrifis, tout sa l bezwen, m prè pou m ba li. E vre? Wi. Mwen fè l konfyans anpil? Anpil, anpil. Fò w fè pridan avè l tou paske medam deyò pa jwe non. Ah, ou konnen, m fè l konfyans, m pa rete kwè l ap brize kè m. M ta swete sa sista. Paske depi w wè m zanmi avèk yon moun, fò m fè plis sakrifis pou li. Sista, si w ta wè fanm e nan nèg w a pou l ta wè. M pa kache di w, se fè m l ap pase wi. M ta swete sa cheri. Ok, depi w wè m zanmi avèk yon moun, fò m fè plis sakrifis pou li. Ok, mèsi. Antouka sista, m pral di l rete m ale, n a pale. Anben ok cheri. N a wè ankò. Ebyen dakò sista. N a plis pale. Ebyen dakò sista. Ok. M ap panse sou sa men m poko, m pa kwè m ap bon. M pral pale avè l pou ou wi. Dakò, ebyen n ale non. Ok, m p ap rete non. Ebyen desann m ap desann tou. N a desann ansanm? Ah ok, ann ale. Dakò, n ale. Fò m gen yon bon zanmi wi, paske lontan m byen avè Nanou. Nanou pa janm eksprime l ban mwen konsa. Aksyon. Pa bezwen sot nan vant manman m pou mwen lo frè. Nou manje nou bwè. Yo, ban m zoom in. Ou wè pandan m ap vin nan talè a jwe. Pwason leti min. Yo, manzè rèd min. Manzè di m li rele Chitou baz. Wi frè m sa k gen bro? Poze frè. Sa k gen la menn? Monchè menn depi maten menn m ap tcheke Blackson la. Ou pa gen kontwòl misye mwen la? M te wè nèg yo chita bò lach de Noye. Anwo a? Yeah. Anben m pral rive jwenn nèg yo menn. Anben alèz frè. Anben ok frè m. Yeah. Non menn fò w vire katechi avè m. Alèz alèz. Anben ok frè m. Yeah yeah. Ban m rive kote w. Yeah. Oh, manzè rèd. Blackson. Oh, Masli. Ap gen la. Sa pa nou mete koze. Ap gen. Ah, nou ale. Ap gen nèg atè a, nèg poze. Wi, wi. Yo, ou bagay ki fèt la, m pa konprann non menm sa gen. Ou annik parèt la, se m pa respè. Ah, monchè, m pale bon serye menn, sa gen, mwen m pa gen kontwòl ou. Sa se. Nèg la, papa. Talè m ap vin la m kwaze yon lady la menm. Manzè rèd papa. Monchè Blackson. Sèl sa m gen kòm nouvèl. Ou di m kòm m vin la m pa ba misye respè Blackson. Misye fè m yon bagay grapyay Blackson. Ou e pa misye di m pou m vire kate chen ansanm avè l men. A pa ti dam sa m te fouye a men. Oh shit, m p ap ka jere sa non frè. Nèvè tout ki bò li? Ou sonje lòt jou m te avè w la? Lè n te ansanm ou te di misye Lè m te di misye si l pa soti m ap bezwen tann pou l soti avè m. Ebyen Blackson kite m ba w. M soti a yon ti zanmi a misye. Kounye a m di m pran yon ti distans m di misye al tann mwen. O o, aprè yon ti moman, vire gade m pa wè si misye moute si l desann. Ebyen Blackson mete w nan plas ou menm. Blackson, pale. Si w wè misye fè sa baz, konnen pou yon rezon misye fè l. M pa kwè misye ka annik rete konsa l fè w bagay. Kounya la m sot lekòl la, grangou yo pa jwenn anyen pou yo manje. Kounya m wè lajan m voye ba li a pou l achte manje met nan kay la, m wè e Maslin l ap okipe avè l. Li pa menm konn si Maslin menm, li pa lajan l ap ba Maslin, li pa menm konn si e pa lòt fanm Maslin ap okipe avè l. Depi wè semèn sa pase la l pa achte manje met nan kay la, m ap rele manman m, m ap di manman m sa. Yo, misye enbesil li ye frè. Yo, soti a misye voye m al kote yon ti dam avè misye menn. Misye mete m chita frè. Ou konprann? Misye mete m chita menn, m al sou bagay menn. M vin a nèg la. Chita, bagay, egri, misye egri, misye egri. Paske bagay nan chita menn, madanm t ap chat telefòn men, mwen te ap fini menn. E Blackson menm, sa vle di kòm vyolans menn, bagay sa menn, m al epanye misye, ou konprann? Ok. M al epanye misye nan sa menn. Nan bagay, misye egri, egri, Blackson, egri, egri. Non monchè, yo Blackson menm pa rete non menn. Yo fè kò e papa. Nan mèt tande papa. Fè kò e. Ah monchè papa, nan mèt tande frè. Koko wa grapyay. Bala solo ta kase baz non Masmi. Bon mesye, sa k ap pase konsa? Pa depi avanyè bòs la soti, li pa rantre, m ap rele l, m pa ka jwenn li. Epi la yon pil nèg, e m te di l pa fè nèg yo konfyans, m ap rele l, m pa ka jwenn li. M pran lari a, m pa gen kontwòl li. E n gen misyon pou n jere menm. M pa konprann sa k ap pase konsa non. Antouleka, m ap kontinye. Kote w sot la? E pa m gentan rive lakay la m chanje m pa wè w lakay la. Sa k pase menm? M te lakay la wi, kounya m pral achte yon ti konfli paske m santi m pa alèz. E vre? M te lakay la, m t ap fè ti mache a sista dèyè a, sou gazon epi m te wè zanmi an. Sa w t al fè sou gazon an? Ki fucking de sista sa w ap pale m la? Mache lakay tande, lè m rive m ka regle avè w. Nou mande zanmi an pou li di konsa, pral voye lajan bay manman m. Fout mache lakay, lè m rive m ka regle avè w tande. Ale, lè m rive m ka regle avè w. Ah, mesye, gade gwosè kou, gade gwosè kou. Sa nèvè te e pa te vre mesye. Fò m chache vin a misye. Gade kote m manke pran nan cho mesye. M pral chache vin a Nèvè Street. Ou konn kijan bagay sa ye. Ou genlè fache jis koulye. Non, m pa fache non. M jis poze m. Hello moto. Alo, bonswa. M pa wè kiyès non. Ah, ok, ok, ok. Kounya m wè kiyès. Ah, ou konnen m pa fè anyen la non. N ap wè kanmenm.